M ap salye tout fan enkondisyonèl Operasyon Loto yo. Chanèl moun santi bon yo. Kòman nou ye moun mwen yo? Malerezman zanmi m yo, pou tiraj ki te fèt yè nan maten yo, nou te pase akote, ni pou sila ki te fèt nan sware yo, nou te pase akote ankò zanmi m yo. Se byen domaj. Bon, nou pral derape la pou boul ki pwobab pou tiraj 30 jen 2025 lan, dènye jou nan mwa jen an. Bon, nou prale la, premye grenn pwobabilite nou genyen la zanmi m yo li se 16 61. Apre sa nou genyen 01, 10, 07, 70, 13, 31, e pou nou fini nou genyen 59 95. Nou prale la pou tèt loto 3 chif yo, loto 3 zanmi m yo. N ap genyen 2 grenn tèt loto 3 chif, 0 avèk 9. Nou prale la pou boul pè yo. Fanatik boul pè yo, m pote boul pè pou nou. Boul pè. N ap genyen 2 grenn boul pè zanmi m yo, 88 avèk 66. Nou prale la pou maryaj yo. Maryaj. N ap genyen 16 01 07 13 59 01 16 13 07 95 13 01. Nou prale la pou loto 4 chif yo. Loto 4 zanmi m yo. N ap genyen 88 07 66 16 88 13 66 59. E pou n fini zanmi m yo, n ap genyen 16 pa 59 kòm dènye grenn loto 4 chif nou pou tiraj ki pral fèt pandan jounen yo la. Bon zanmi m yo, se konsa n ap kanpe pou tiraj ki pral fèt pandan jounen 30 jen 2025 la. Se gade boul yo byen, gade pwobabilite yo byen. P ap gen wout pa bwa, nou pral bale wouze nèg yo, nou pral mache sou fyèl yo, nou pral fè lòbèy, nou pral fè bingo, se nou k ap fè koze isit. E ou menm ki deja fè pati de fanmi sa, se kontinye sipòte travay la zanmi m, se bay videyo sa yon like pandan w ap gade l epi pataje link videyo a ak yon amatè bòlèt parèy ou. Se vrèman enpòtan zanmi m, fòk travay sa rive pi lwen. E ou menm, nan chache ti boul tonbe sou chanèl sa, ou byen tonbe, ou delivre. Se tou abòne pou pa rate anyen k ap vini zanmi m. M ap remèsye ou menm ki te pran tout tan w, tout san w pou te ka gad videyo sa depi nan kòmansman pou rive jiske la zanmi m, ou te fon bon chwa, ou lan bon bò a, babay, n ap kwaze moun mwen yo.